La, nou pral adrese yon kesyon ke tout moun ap tann, ki se, kijan yon moun kapab milyonè? Paske bon, n ap pale ansanm avèk yon milyonè, fòk nou fè moun yo konnen sa. Ou konprann sa m di w la? Mike D 509 nan kay la. So, kijan yon moun kapab milyonè? Monchè, pa gen sekrè nan fè kou la, Mike. Pa gen sekrè nan fè kou la. E si w vle milyonè, se biznis pou w fè. E lè m ap pale de biznis lan, sa vle di fò espesyalizasyon epi echanj. Sa vle di ke fò w gon yon bagay ou espesyalize w ladan l, epi w ap pote l ba lòt moun, epi moun ap twò kontan lonje kòb ba ou pou sa. Paske pa gen okenn moun ki tèt yo sou zepòl yo, ki pral lonje kòb ba ou, kòb yo travay di pou li an, paske yo wè ke sa k nan men w lan pi enpòtan ke kòb y ap ba ou a. Nan tèt pa yo, yo fon krezi deal ansanm avè w. Okontrè, yo menm yo twouve ke yo fou, w ap ba yo bagay sa a nan pri sa a. Donk, se sèl fason sa a pou, se fason sa a menm mwen konnen, se biznis, epi se bay moun yo sèvis. Ke lè m di sèvis la, se pa fòseman sèvis non, se ou pwodui oubyen sèvis, se vann moun yo dè choz ke w ap vann, men ke moun nan ap achte nan men w, paske sa l ap achte nan men w lan, li bezwen l, e se konprann, se gen kontwòl moun yo. Piblik kote sa w ap vann nan. Paske anpil moun fokis sou kòb la, m bezwen fè kòb, m bezwen fè kòb, m bezwen milyonè, se trè byen. E kòmsi pou gen dezi lan, pou gen volonte an, paske si w pa gen volonte an, pwobableman ou pa pral menm eseye menm. Men apre sa, kounye a la, fon bliye kòb la, fokis sou moun yo, fokis, gade pou wè kisa moun yo bezwen. Epi kounye a la, pou sa yo bezwen, al chèche l, pote l ba yo, e menm garanti w, yo menm y ap twò kontan vin lonje kòb la ba ou, epi depi w miltipliye, miltipliye sa, miltipliye sa, epi apre yon sèten tan, 3 zan, 5 an, ou anlè, e ou milyonè, ou miltimilyonè, bagay la pa pi konplike ke sa. Ya, youn nan bagay ki enpòtan ankò, fòk ou gen yon bi, yon objektif ke w vle atenn, ou konprann sa m di w, paske pou n rezime tout sa w di an la, yon moun, si w bezwen milyonè oubyen yon moun ou bezwen fè biznis, ou bezwen gen kòb, premyèman sa pou w panse, se rezoud yon pwoblèm. Ou konprann sa m di w? Paske lè Jeff Bezos te vini ansanm avèk ide Amazon nan, se paske li te wè gon pwoblèm. Gon pwoblèm kòmsi ke moun pou liv, ou konprann sa m di w, moun pa oblije ale nan yon bibliyotèk oubyen nan yon libreri pou l gen aksè ansanm avèk yon liv. Moun nan ka monte sou yon website kote ke li achte liv lan, ou konprann sa m di w, jan de bagay sa yo. Lè m ka di Mark Zuckerberg, lè misye fè Facebook, se paske li wè ke te gen yon pwoblèm. Se vre te gen yon seri de lòt espas ke moun te konn konekte tankou High Five, MySpace, jan de bagay sa yo. Nèg la li menm li wè gen yon pwoblèm, gen yon solisyon, li pote solisyon ansanm avèk pwoblèm nan, epi o final li vin milyonè ansanm avèk ide sa ke li vin ansanm avè l lan. Epi, m panse ke youn nan bagay ki pi enpòtan tou, pa twò fokis sou lajan, ou konprann sa m di w, paske anpil moun yo wè lajan sèlman, lajan enpòtan wi, paske bon, objektif lan se gen lajan, men si w twò fokis sou lajan, m panse ke sa se youn nan bagay ki pral pèmèt ou, anpil fwa ou devye sou objektif lan, ou konprann sa m di w lan? Epi, yon lòt bagay ankò se eta despri an, daprè mwen. Eta despri an li enpòtan paske si ou pa gentan wè ke ou milyonè nan tèt ou, ou pa gentan wè ke ou posede yon bagay, sa ka rive ke ou, menm lè w vin posede bagay lan, e kòmsi ou pa t janm posede l paske mantal ou pa t prepare pou sa. Se youn nan rezon ki fè ke gen anpil atlèt, gen anpil mizisyen oubyen anpil atis ki gen 10 milyon, 30 milyon, apre 1 an, apre yon 6 mwa, ou tande ke nèg la, li homeless, nèg la, l ap viv nan lari. Nèg la vin tounen yon, kòman yo rele moun sa yo? Li pa ka jere richès la. Sanzabri. Ou konprann sa m di w lan? So, se youn nan bagay ki pi enpòtan, m panse se mindset lan tou, pou yon moun kapab vin milyonè. Ya, e mindset lan li menm li, ou ka jwenn li atravè lekti, atravè de videyo sou YouTube, videyo de motivasyon. Pa egzanp, menm jan w manje ou benyen chak jou, e ou ta sipoze motive tèt ou chak jou tou pou ap tande yon seri de bagay. E men menm pa egzanp, men menm mwen prèske pa li vrèman, mwen plis tande liv yo an vèsyon odyo. M tande, ya, m tande liv odyo epi mwen gade anpil dokimantè tou, konprann sa m di w, dokimantè. Egzakteman. Bon, gade dokimantè la enpòtan. Dokimantè la konn sa l fè pou ou. Men m renmen gad dokimantè moun ki fè siksè deja, ok, e nan diferan domèn. Bon, lè w gad dokimantè la, li pèmèt ke w wè, oh, enben, lè w ap gade istwa moun nan, ou wè sètèn fwa moun nan te nan yon nivo ki pi ba pase w. Epi w wè moun nan arive fè tout kalite siksè sa a, ou di nan tèt ou, oh men ok, si misye k fè l, si manzè fè l, m ka fè l tou. Ok, donk, epi m renmen gade dokimantè moun ki sanble m, moun ki nwa menm jan avè m, paske, ou konprann, gon konplèks, gon konplèks, gon konplèks nan sa tou. Ok, so ou gade moun ki sanble w, ou wè ke moun sa ap fè siksè, ou di tèt ou, hey, misye menm koulè ansanm avè m, misye tout bagay, donk, m pa wè pou ki rezon m pa ka fè siksè. Ou wè tèt ou, se sa k fè yo di reprezantasyon an li vrèman enpòtan, e se sa k fè ke li enpòtan pou e nou menm tou nou reprezante devan kominote a, e jan m di an, se m vin ansanm avèk yon nèg ki milyonè, ou konprann sa m di an? Konbyen Ayisyen ki gen aksè ansanm avèk yon nèg ki milyonè konsa, ki kapab kòmsi ba yo yon seri de ide, ki kapab spark yon seri de ide nan tèt yo, ou konprann sa m di w, so se sa k fè ke la, m toujou ap pale de, kòmsi nan videyo m yo m toujou ap di men konbyen lajan moun genyen, men kòman moun fè tèl lajan, so se sa k fè m twouve ke li te vrèman enpòtan pou mwen vini ansanm avè w sou platfòm nan, e mwen wè ke moun yo vrèman resevwa l trè byen, m ap di chak grenn moun ki sou live lan la mèsi, mèsi, e sa fè m plezi anpil, so.